Medam, jodi a m vin ba nou 3 teknik mwen ka itilize pou m kale tèt yon mawozo. Mesye, jodi a m vin ba nou 3 teknik pou evite yon bouzen kale tèt nou. Lage kamera! Premyèman, w ap moutre mwen pa ka fè yon segonn san li. Toujou mande si l manje, ba l tout sa l merite. Lè sa, egare a pral fou. Li pral di tout patnè l yo gon fanm ki renmen l anpil. Epi konnen l pa konnen kisa l pral pran pi devan. Pou m fin mande tout ti kòb li gen nan pòch li, epi boum, lage pye. Premyèman, pa okipe l lè l ap di w l pa ka fè yon segonn san ou. Met tèt ou an plas pou bouzen an pa fè w fou. Pa nan mache di patnè w gon bouzen k renmen w anpil, paske bouzen pa konn renmen gason. Si l sou kou bat pou sou men, pou pa pran nan kou ke l pral ba ou pi devan. Si w wè w gentan manje l, lage pye w anvan l fè kou sou ou. Dezyèmman, si se nan zòn bò lakay la l rete, m ap toujou ba l bèl ti bonjou lematen. Pase devan l avèk bèl ti bout pantalon. Avantaj li gen, mwen bèl, m anfòm, epi m dous. Depi l distrè lanmwen, m ap ba l tout bil ki egziste. M vin pran tout ti sak lanmò, boum epi m lage pye m. Dezyèmman, si w wè li bò lakay ou l rete, si w wè lè l ap pase devan lakay ou l ap plede sal yo, pa okipe l, rete dan avè l. Si w wè se a ti bout pantalon l ap pase, ou ka pran nan feeling nan, bat pou tèt ou an plas. Ou mèt wè li bèl, li anfòm, li dous, pa okipe l, misyon se koupe ou vin koupe l. Avan li vin pran tout sak nan men w, bat pou gentan chifonnen devan l. Twazyèmman, m ap fè mennen m nan shop, nan restoran, achte bèl ti rad pou mwen. Pa panse se jènjan w jènjan pou sa, lè konsa e tèt ou m ap kale. Kou m sispèk li pa gon goud nan pòch li ankò, boum lage pye m. Twazyèmman, wadèvè kote ou wè l mande w pou mennen l, pa ezite mennen l. Li panse li pran w pou mawozo, ou menm w ap bat pou chifonnen devan l pa anba. Lè ou vin remake li pa dous, li gen yon gwo tou, li visye, retire kò w sou tifi sa.